a, nou deside leve vwa nou byen wo antanke fanm nan Mòpwen pou nou di ase avèk sa fanm yo ap travèse. Antanke fanm ki poto mitan lavi a, nou mande pou yo pran responsablite yo plis an men. Nou soufri twòp antanke fanm, nou sibi twòp, nou viktim twòp ak tout kalite pwoblèm, enjistis sosyal, diskriminasyon, vyolans tout kalite, pa gen travay pou fanm, lavi chè, ensekirite jeneralize. Nou menm fanm nan Mòpot, nou pote solidarite ak tout fanm nan peyi a ki viktim tout kalite zak malonèt. Se poutèt sa, jounen jodi a, nou deside pran desten nou an men pou nou leve kanpe, pou n chanje kondisyon fanm vilnerab yo nan peyi. Nou deside ede nou chèche, se pa paske nou konnen nou pa ka defann tèt nou. Tout moun pa gen menm kapasite. Apati jodi a menm, nou deside pran desten nou an men pou nou chanje figi pèp ayisyen an, fanm nou yo, fanm k ap viv avèk pitit san papa yo, fanm k ap viv avèk sida yo, fanm ki vilnerab yo, fanm ki pa konn li yo. Nou deside leve vwa nou jodi a pou nou di pou yo pran yo an men, pran responsabilite yo, pou yo ede yo, fanm andikape yo. Fanm k ap bat dlo pou fè bè yo, fanm ayisyèn nou yo. An nou konte sou sa nou genyen pou nou chanje lavi moun ki pi vilnerab yo nan peyi a. Pou nou fini, nou mande pou fanm entegre nan tout sa k ap fèt nan peyi a, paske yo menm, yo se matris lavi a. Nou pi fò, nou pi plis, an nou leve kanpe. An nou leve kanpe, viv Mòpot, viv operasyon leve kanpe, viv Ayiti! Non Jean Charles Island, responsab fanm yo nan Mòpot.